gwo bòs la, konsa bagay sa fè w lèd, mwen menm m retire l wi, li fè w sanble ak dyab wi menn. Bagay la fè w sanble avèk moun k ap trap avèk satan wi menn. Yo wè mwen menm m retire l wi papa. Ke m pa dakò, pandan nou gen kè dyab, nou dwe sanble avèk dyab la wi. Ou pa wè ou menm kòman w sanble avèk dyab la? Ou pa wè ou menm kòman figi w make dyab? Figi w kòt pou fè moun kouri wi. M sonje lè a met bagay sa pou ou wi la anmwey, m ap mouri, Jezi pouki se mwen? Kwè nan wap tchi bòs la. On lwa ap gen ide mete yo wi, kwè m si w vle. Menm pou blag tèt pa dwat, paske pou jan m wè bagay sa ta fè w kakaye lè w ta fè l pou ou a, tèt pa dwat ou tèlman kakaye, ou ponn nenpòt ti sa 7 ze wi. Se ou menm sèlman ki pa pè yo wi paske ou konnen se ou menm ki te ponn yo. Tchiip non bòs la, depi w fin manje vant ou plen, tout moun konnen, ou fè blag menm sou pwòp tèt pa w. Yo, ann pale bagay serye tande papa. Ou pa wè kòman madan Bòb anfòm? Madan Bòb gen bèl ti kwis, bèl ti bouch, bagay nòmal nèt wi bòs la, sa w wè? Kisa w vle di pa la tèt pa dwat, vin klè, pa pase chimen kwochi, ou konnen mwen m pa renmen chimen kwochi a. Ebyen bòs la, sa vle di m renmen madan Bòb? Paske m sanble avèk madan Bòb anpil wi. Bòb pa sanble a madanm ni, Bòb pa sanble a nèg ki ka gen bèl fanm sa. Se avèm madan Bòb sanble. Tèt pa dwat, ou konnen nèg la se patnè nou l ye. Nèg la fè anpil travay pou nou epi misye se nèg ki fè pi bon misyon pou nou wi. Nou pa ka. Ebyen bòs la menm si nou pa renmen avèl, te mèt son vye kraze fò nou pran nan menl wi, paske pou jan fanm sa anfòm nan la, nou pa ka kite la. Pa dwat konsa w ye, depi w ap fè yon bagay ki pa bon ou foure nen w ladan l. Monchè retire nen w tande, fè afè w pou kò w, mwen m pa ladan l. Monchè w te ka pran madanm tout moun, men madanm misye, li pa nòmal monchè. Ah bòs la Bob pa anyen nou non, Bob se yon senp zanmi nou yon nèg ki konn fè misyon pou nou. Epi pou nèg la te gen yon ti madanm poun pat ka prann, ah monchè bòs la pa fè sa. Ebyen tèt pa dwat degaje w, yon lè wa di m te di w sa wi, wa di Izo te di m non wi, Izo te di m non pa renmen madan Bob, men kounya gade sak rive, yon lè wap di sa tèt pa dwat depi w pa poze. Mesye, kòman manje fè fini anndan vant moun rapid konsa? Oh! Kounye a m apèn fin manje yon plat mayi moulen pou m gentan grangou ankò. Oh! Fò m ta al achte yon twa pye manba la wi. M ap tou achte yon jigou epi pou m santi m anfòm, m ap manje twa pye manba epi m ap bwè yon jigou met dèyè l. Mesye! Izo, lakay Izo se paradi wi. M sonje lè m te nan lari a, nan redi pou m te manje. Chak mwa mwen manje yon bon ti manje. Men kounye a mwen manje de fwa pa jou epi m bwè ji met dèyè l. O, Izo di pou n al pran kòb pou li. Jous ki kote li voye al pran kòb sa a? Wo, si w pa prale, di w pa prale. Ki kote w ap mande m la menn? Ricky, sa k fè m mande w ki kote a menn, se pou m ka konnen èske l lwen wi. Wi li lwen wi, sa k genyen? Bon se bòs nou ki voye nou. Ou pa konnen nenpòt kote bòs nou voye nou li mèt lwen se pou nou ale. Fò m ta gentan al achte yon twa pye manba wi, paske depi m grangou m p ap ka mache twòp non. Wi ou kòmanse eklere. Se tou nòmal, lè w te nan lari a ou te konn mache san bezwen. Men kounya ou manje alè ou bwè alè. Epi ou toujou gen kòb. Se Izo wi ki te mal fè li te pran w. Ebyen m pa di w m pa prale non Ricky, men fò m manje avan mwen ale. Se pa maten ou manje yon mayi ak pwa menn, sa w gen ou pa ka rete pou pita. Ou menm depi w gen kòb manje a mèt ap pase nan nen w ou pa satisfè. Monchè n ale tande. Bon mezanmi sa m pral fè la menm, men mwa kay mwen prèke rive e men travay mwen kanpe. Lè se ak leta w ap travay pa gen bagay enèvan konsa non. On bagay pou yo ba ou pou fonksyone wi, yo kenbe l nan men yo, yo pa vle ba ou l. E m pa konn kote m pral jwenn yon ti kòb prete pou m te ka peye kay la. E men dat pèyman lekòl Liline nan rive. Mwen pran nan tout sa k pa bon wi la. Mwen menm mwen pa ka tann pou m kite vye peyi sa non. On peyi tèt anba. Se pa pou dat mesye a aplike pou mwen ak Liline, men sa gen 3 mwa. On bal pa pati. Depi 1 an pran m la m poko ale, m ap degaje m pou m wè si m te ka lage kò m nan yon lòt ti peyi. Paske ret ann Ayiti se kòmsi se nan lanfè ou ye. Bon kounya m konn sa m pral fè. Depi yo pa vle peye m, m ap rate jou. Paske mwen pa ka leve chak jou pou m al travay epi pou m ap mal touche. Mwen pa travay pou sa mwen menm. Depi w wè dat la rive se pou yo peye m lajan mwen. Alo cheri, sa k ap fèt, sa k jere? A anyen menm, ou konnen depi m pa tande vwa w, m pa alèz. Ebyen cheri, se pa vwa m ou tande la? Cheri, e tout bri bal sa yo mwen tande a? An se nèg yo k ap fete, ou konnen cheri, depi lajan tonbe, nèg yo pa ka pa fete non. Depi y ap tire bal konsa, se lajan k tonbe wi, se manyen k tonbe wi. Sa k fè y ap tire konsa wi. Ebyen cheri, ou pa ka di yo pou yo sispann? Cheri, ou genlè panse se mwen menm ki Izo a. Se pa mwen menm ki Izo a non. Kote w wè nèg sa yo ap fè bri la, pa gen moun ki ka fè yo silans non. Se sèl Izo ki ka pale avè yo pou yo tande wi. Paske se Izo ki bòs la. Mwen m pa konnen nan bagay sa yo non mwen. Cheri ban m di w non, ou pa bezwen vini non paske m pral sòti la, m pral jwe yon bagay trè ijan la, ou pa bezwen vini non, wa vini demen si Dye vle oubyen aprè demen. Oh, ki kote w pral la cheri? Yon avoka ki rele m pou yon misyon la, aprè misyon m ap rele w pou m fè w konnen sa k tonbe. Ebyen oke cheri, aprè misyon an tou w ap pase yon bon moman avè m, yon moman inoubliyab. Oke, se sa m bezwen. Men tou cheri misyon an ka echwe tou wi ou pa janm konnen. A tèt pa dwat mwen kwè nan ou, misyon an ap byen pase. Cheri m ap rele w talè. Oke cheri. Ale pou n ka fè rapid tande, n ap prete moto a pou n ka gentan ale. Wo, ou konn sa n ap fè? N ap pase avè l an stil karateka. W ap pran devan pou wè si gen moun k ap vini. Si w wè pa gen moun k ap vini, w ap gentan kouri vin di m sa epi pou m ka pase avè l. Ricky, si n pase avè l dèyè kay la l t ap pi bon wi menn. Si yon moun ap vini kilè w ap gentan al mete l la y ap wè nou wi menn. A monchè, pase avè l devan kay pase avè l dèyè kay, se menm bagay la. Epi si yon moun kwaze avè nou, n ap di se Ze Pekin yo ki prete nou l. Ou panse yo t ap kwè nou Ricky? Menm si se tèt pa dwat nou ta di sa l pa t ap kwè nou non. Si se Zepe ki kwaze avè nou tou nou mele wi. Ou konn nèg sa pa manje anyen frèt. A monchè Roro, se pa ou menm ki te di pou n te gentan prete moto a, men kounye a w met bagay negatif nan tèt ou. W ap fè yo kenbe nou wi frè. Ale al gade si gen nèg k ap vini, n ap pase nan ti koulwa avè l pou pèsòn pa gentan wè nou. Apa w kanpe moto a bèl bòs? Se pa la non, m te kwè m te di w kote a deja. Ricky si w konn kòman m grangou la, se yon 4 pye a manba pou m ta pran la wi, paske si m pa manje m pap ka rive kote m prale a non bòs. Se pa maten an ou manje yon may moulen menn, sa w gen w pa ka et pou pita. Pou pita? Ou menm lè w fin manje ou pa twalèt non, ou pa wè mwen menm depi m fin manje m tou al twalèt, se sa k fè m manje souvan an wi, paske depi m fin twalèt, m grangou ankò. Epi lè fini ankò gen yon doktè ki te di m pou m manje souvan. Ki doktè ki te di w pou manje souvan an? Ou pa t sonje lè m te fè aksidan an, mwen t al lopital epi doktè tou di pou m manje souvan paske m frape nan vant, trip mwen vin detire. Se sa k fè m grangou rapid la wi. Ebyen ale non frè m. Sèl bagay pa mize, ou konnen sa n pral fè, ou konnen se yon kòb Izo voye n al pran. M p ap mize non. Wi alo mwen avoka sak tonbe sa kap fèt sak jere nan bendo poze anfòm poze anfòm kontwòl peyi a se lanmou li ye wi ou pa menm pa tande w m pa wè w. Bon kot misye dat sa. Yon bagay pou nèg al achte poul vin avèl wi, li kole anndan boutik la. Apa w vin demode pye w, kote pye a manba pa m? Se pa ou menm ki te di ou manje yon mayi maten an? Tout mwen menm mwen panse ou pa t ap manje wi. Gad on koze mesye, sa vle di ou manje pye a manba ou pa ban m? Afè pa w gou nan bouch ou sèlman, tout sa m ap manje mwen ba w ladan l. Epi ou manje pye a manba ou pa ban m ladan l. Fò w pa fè sa wi papa, monte moto a pou n ale non. Wowo fon ti kanpe, fò ta di m tande kawoutchou a ap fè on bri. Ebyen desann pou al gade sa l genyen non. Woy, Wowo, men koze, nou plat wi menn. Bon m di w moto a plat menn, epi lè fini ou rete chita sou li. Se kòmsi tande w pa tande sa m di a. Ou tèlman ap kondi moto a san gade. Omwen w ta fè yon voye je w atè a. Ricky jodi a nou pran wi menn. Se la nou prèske rive a wi. Gad mesye gad kouman lavi pa vle wè n. Ebyen ann fon ti avanse avè l non menn. Petèt nou ta jwenn yon kote yo leve pa n. A ki kòb nou pral leve pa n nan menn? Ou wè sa m t ap di w la? M te di w an nou al apye. Kèt, sa w ban m kenbe la menn? Kot rès monnen an? Ou ta sipoze ban m 30 dola. Yow, pa fè bouch mwen long tande. Ann ale pou n ka al leve pa n nan, pou n ka al pran kòb la pou n pote bay Izo. Ou konnen pye a manba se yon bagay ki mal pou desann, m te achte yon jip pou m te ka byen desann yo. Kèt mesye, misye banm pwoblèm wi menn, bouch misye fout gou menn, ou pat ka vale bagay la ak kache menn, epi sak pi lèd la ankò ou pa menm banm ladanl menm, gad nan ki pwoblèm misye metem non Jezi. Epi ou konn sa w fè, ban mwen 10 dola map pale avèk nèg la poum wè sil te ka jerem. Banm diw non Ricky, ou konnen lè w fin bwè ji sa ou toujou gon gou dous ki ret nan bouch ou. Kounya la mwen achte yon 5 dola dlo epi lòt 5 dola mwen bay machann nan pou lè n tounen pou n ka achte dlo pou n ka bwè l ansanm. Bon mesye ki tenten m twouve m la mesye, ki tenten m twouve m la. Yo ou konn sa w fè menn, gade pouse moto a pou nou ale tande. Ebyen ok map pouse l. Ah ou konnen Izo, se nou kap fè koze. Se mwen m avè w kap fè koze, ou konnen peyi a se nan men nou l ye. Avèk tout Ariel Henry, se nou kap fè koze. Enben sa l ye wi pouvwa a se nan men nou l ye. Se nòmal pou n fè koze, se nòmal pou n gaspiye lajan, pou n boule lajan. Pandan w pale de lajan Izo, kote lajan pa m nan? Enben ok mon avoka, talè la m pral fè apa kòb la pou w pou w ka jere sa w gen pou w jere paske m konnen gran. Mwen, lè w jwenn li wa fè m konnen. Papa depi talè map tire bal yo pa janm ka frape anndan bagay la sak pase genlè se menm ki kwochi m pa kwè non banm eseye ankò. Wowo tout ide m di m se kay la sa. Èske w wè a kilè w fè m rive bòs? Se 8 è li ye la wi si m pa twonpe m. E si m te konn mòn nan te wo konsa, m t ap kite moto a anba wi. M gentan bouke m pa chape la wi. Ou kwè w ka bouke plis pase m bòs? Se depi lè moto a te an pàn nan wi m kòmanse ap pouse. Se paske m wè se mwen ki pa gen rezon ki fè m pouse plis. Apre sa nou t ap pouse mwatye pou mwatye wi. Ou wè sa w fè a? Li te ka koz anpil bagay rive nou wi. Imajine w nou nan raje, nou pa menm konn sa k nan raje a menm. Nou te gen dwa al tonbe sou yon nèg ki pa t byen avèk Izo la, epi l mande kote nou prale. Epi nou di se Izo k voye nou, epi l tou eklate sèvèl nou. Yo t ap eklate sèvèl mwen? M konnen m t ap kraze tout dan nan bouch yo. Lè m te piti m te nan karate wi. Se paske yo wè m twò fò pou nèg yo wi ki fè yo te voye m tounen. Fèzè pase w pa gen. Ou pa menm ka kenbe yon van kalòt menm. Ou radote la twòp wi, al frape non bòs. Nou fè twòp tan la wi. Pou m al frape? Ou genlè fou. E si se pa bon kay la sa, e si se djab ki ret la, ou bezwen pou yo manje m? Epi ou menm ki pi gran wi, se ou menm ki pral frape wi bòs. Epi tou se ou menm Izo te voye, se ou menm ki pral frape. Lepè ou poze w la wap pran bon ti van. A mon kòmandan ou konnen, chalè a tèlman rèd nèg pa ka ret anndan kay, nya se deyò m oblije chita map pran ti van wi. Enben se sa wi fò nèg pran ti van wi, fò nèg pran ti van, nèg pa ka rete ap toufe nan chalè a. Enben banm di w pandan w chita la èske w pa wè on nèg pase la on nèg tou de nwa, li gon ti bòt nwa nan pye l, on chemizèt nwa avèk on pantalon nwa, èske w pa wè l pase la avk mwen? An on nèg abiye tou de nwa? An ok. Se kòmsi m te wè on nèg pase la konsa vre wi, on nèg ki abiye tou de nwa. M te wè misye pase la vre. An ok misye te pase la. Enben pa gen pwoblèm non mèt tou moute anndan machin nan pou al moutre m kot miche fè yo. Bon kòman m t al moutre kote l te pase mon kòmandan? Bon kòman m pral fè konn kote l pase mon kòmandan? Se la m di w l pase nèg la ale, epi l pa rete menm. Bon kote m konnen m pral jwenn li la, kote m konnen m pral moutre w li la mon kòmandan? A mon kòmandan gen de bagay pou w pa di mon kòmandan ò. Lepè, ou genlè panse se blag m ap fè avè w. M ka fann tèt ou avèk katouch la wi papa. Mon kòmandan, m pa fè anyen pou fann tèt mwen ak katouch, mon kòmandan. Gen de bagay pou pa di tou, mon kòmandan. Ap w ap pale tankou se yon kòmandan ki pa enstwi. Ou dwe enstwi paske lè w nan kòmandan, lè w nan lame a, yo enstwi w. Mwen ap pale tankou se yon nèg ki pa enstwi, mon kòmandan. Bon, kounye a kote m konnen m pral jwenn nèg sa m pral montre w la la, mon kòmandan? A monchè, mon kòmandan, eseye konprann mwen tou. Ou wè m gen inifòm polis sou mwen, w ap di m kòmandan. Apa misye ap pase m nan betiz mesye. M di misye moute nan machin nan, misye ap pase m nan betiz. Non mon kòmandan, se paske m wè w sou machin SWAT la ki fè m di sa wi. Alò w te gen dwa abiye an sivil, men se kòmandan w ye. Ah mon kòmandan m ye? Enben talè ou pral konn jòj. Pipo! Vin debloke m avèk miche non. Granmoun moute anndan machin nan, fè rapid. M t ap gentan ale epi m t ap gentan pot kòb la bay. M pa konn si se djab ki te akouche Momo non menn. M wè w pasyone de djab konsa menn. Yo gade al frape tande bòs. Mezanmi Ricky ou pa wè kay la sanble avèk kay djab menn. Epi gade kras san devan pòt la non. Mwen man nou pa ye m pa pral frape non bòs paske m pa vle pou djab manje m la. On sèl bagay, m pral frape. Depi w ouvè bouch ou pale, m ap kase tout dan nan djòl ou devan nèg la. Paske sa k te pase nan jou Izo t ap pran nou an, p ap pase jodi a bòs. Yow, poutèt sa w di a menn, m ka ba w gwo kou wi frè. Panse m konn nan fè blag ak moun? Ou pa janm p ap bay presyon. W ap resi konn kiyès ki Ricky jodi a. Depi w gen malè ouvè bouch ou pou w pale. Presyon w ap bay? Bon e poutèt sa w di a misye ap annik ouvè pòt la epi m ap di l pou l tou ban m lajan epi m ap di l on pakèt lòt bagay ankò pou m wè sa w ka fè m. Mesye ki pale anpil ki gen devan kay mwen an la. Bòs la voye nou epi se makak li vin fè la. Mesye kote n te ye? Non bòs la, moto a te pran pann avè nou nan wout la, epi m pouse moto a rive jous la bòs la. Talè mesye, moto kiyès sa ye? Moto Zé Pequeño l ye wi, ou wè misye pran l li vin avè l la malgre m di l non li pa tande menm. Sa l ye, Izo pat ka ba nou kòb machin pou n te vini, se pa kòb Izo pa gen nan men l non, epi l voye nou apye jiskaske nou pran moto a. Gad kòman w se de nèg ye mesye, bon tèt Izo pi pa dwat ke tèt pa dwat. Li te bay misye kòb la wi, mwen pa konn sa misye fè avè l. Mesye fè yon ti silans banm pran yon apèl. Wi alo. Li ou poko janm wè nèg yo? Wi bòs la, talè nèg yo rive la wi, yap oblije rete paske l gentan twò ta. Si se lòt nèg yo te voye vin pran l, m tap ba yo kòb la pou yo te ale, men depi ti zòbòt ka fè wout la nan lè sa pou kont yo non. Yo, ou wè si pa pou lajan, m pa tap gentan fè nèg yo dòmi lakay ou non, paske nèg sa yo se de dejenn yo ye. Lè zèbèbè yo sòti sou moto a, nèg yo pran moto a yo pati avè l, etandis mwen ba yo kòb machin pou nèg yo te al pran kòb la nan men w. Ou te chita la m si pa ba w chak 5 grenn balèt. Bòs la ou konnen se timoun yo ye, wap jwenn sa. Men se ou k pat dwe voye yo tou wi. Gade men sa pou di nèg yo pou mwen. Di yo apre de jodi a, yap sèlman la pou pale kay, yap sèlman la pou pase mò. Men afè voye a manti baz. Depi nan 2 zè mwen voye nèg yo. Depi wè se avèk telefòn yap parèt la. Nèg yo genlè te pran pàn nan wout la bòs. Vòlè yo te gen kòb nan men yo wi. Poukisa yo pat leve pàn nan avèk kòb la? Epi demen si te vle bonè, map voye yon nèg vin pran kòb la epi pou l ka tou pran moto a. Ebyen ok bòs la pa gen pwoblèm. Mesye m kwè nou tande tout sa bòs la sot di a wi. Bandi pa kriye pou bandi. Bandi bay bandi kou, bandi mèt li sou plas. E se sèl lanmò ki separe goumen bandi. Kaka voye. Baba!